Hello zanmi yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote 26 konpayi pou nou. 26 konpayi ki bezwen moun pou travay. Si w ta renmen jwenn yon djòb, m pral ba w non 26 konpayi sa yo k ap chache moun pou travay. Kouri mete videyo a nan favorites, peze ti bouton kare a. Ok, pou kapab save videyo a, pou kapab kenbe non konpayi sa yo, afen ke lè w bezwen yon travay, oubyen si kounye a menm ou bezwen travay, ou prale nan Google, w ap jwenn enfòmasyon sou konpayi sa yo, pou kapab fill yon out yon job application. Nimewo 1, Amazon. Nimewo 1, Amazon ap bezwen moun. E men pozisyon yo, se Warehouse Associates, Delivery Driver, no experience necessary. Ou pa bezwen eksperyans, depi ou ale nan Amazon, ou sipoze ka jwenn yon djòb paske yo pa menm bezwen pou gen eksperyans menm, yo bezwen moun anpil. E w ap touche antre 12 dola e 20 dola pa è. Number 2, UPS. UPS bezwen moun pou travay. E pozisyon yo gen open se package handler, truck loader, warehouse associates, and delivery driver. Y ap peye w antre 12 a 20 dola pa è. Number 3, Starbucks. Starbucks bezwen cashiers. E si w se moun ki bon nan gichè, ou se moun ki bon nan lajan, e ou se bon, ou moun ki ka ale nan gichè, ou pa pè manyen lajan, Starbucks bezwen moun nan gichè, ou bezwen moun pou gichè yo, y ap peye w 15 dola pa è. Number 4, McDonald's. McDonald's toujou bezwen moun, e pozisyon yo gen ouvè se cooking, cleaning, cashier, et cetera. Y ap peye w antre 12 a 20 dola pa è. Walmart. Walmart toujou bezwen moun. Number 5, Walmart. E yo bezwen moun pou pake bwat yo, pou retire bagay yo nan bwat yo. Shelving, cleaning, and cashiers also. Y ap peye antre 10 a 18 dola pa è. Number 6, Costco. Costco, e bezwen moun pou ouvè bwat, pou stocking, cleaning and cashier. Y ap peye antre 10 a 20 dola pa è. Number 7, Target. Target bezwen moun pou stocking, cleaning, cooking and cashier. Y ap peye yo antre 12 a 20 dola pa è. Number 8, Apple. Apple bezwen moun pou customer service. Ou ka menm travay lakay ou, e m kwè y ap fè w kado yon laptop. Si w travay pou yo, y ap peye w antre 12 a 30 dola, antre 15 a 30 dola pa è. Number 9, School Bus Monitor. School Bus Monitor, yo bezwen moun pou siveye timoun ki pral lekòl, men pandan yo nan bus la, yo bezwen moun pou ap siveye yo, pou yo pa fè, pou ap siveye yo. Se, y ap peye antre 15 a 20 dola pa è. School Bus Monitor. Number 10, Best Buy bezwen moun, e pou warehouse, warehouse associates, y ap peye antre 12 a 20 dola pa è. Number 11, Securitas Incorporation, yo bezwen security guard, y ap peye yo antre 32 000 e jiska 39 000 dola pa ane. Se Securitas Incorporation. Number 12, US Food. US Food bezwen delivery drivers. Si ou ta gen CDL lisans, li ta bon. Y ap peye yo antre 50 000 a 150 000 dola pa ane. Number 13, Verizon. Verizon bezwen moun, yo bezwen sales rep, sales representative. Y ap peye yo antre 43 000 e 56 000 dola pa ane. Number 14, restoran, anpil restoran ki bezwen crew members, e sitou pou moun k ap fè manje, oubyen moun k ap sèvi, y ap peye yo. Base salary, $16 per hour. 16 oubyen $16, 16.50. Almost the same thing. Number 15, Staples. Staples bezwen moun pou retail sales associates. Y ap peye ant 17 a 21 dola pa è. Number 16, Garda World Security Services bezwen security guard, y ap peye 16 dola pa è. Garda World Security Services. Number 17, Pivotal Staffing bezwen LPN, y ap peye w 40 dola a 45 dola pa è. Yo, number 18, menm konpayi sa, pou Pivotal Staffing, yo bezwen CNA, y ap peye w ant 22 dola a 28 dola pa è. Number 19, DoorDash bezwen moun, e w ale nan doordash.com, w ap kapab aplike. Yo bezwen flexible drivers, ou gen dwa kondwi, ou gen dwa, men menm si ou gen bisiklèt, ou gen dwa itilize l pou al fè delivery yo. Oubyen si ou gen scooter, scooter se ti bagay ou wè moun yo kenbe, roller skate yo rele an Ayiti. Moun yo kenbe, ou gen dwa al fè delivery sou roller skate tou, si ou vle. Number 20, nou gen Uber ki toujou bezwen moun. W ap fè ant 300 e 2000 dola pa semèn. Nou gen yon lòt konpayi ki rele Lyft, LYFT, number 21. Li bezwen delivery drivers tou. W ap fè ant 500 a 2000 dola pa semèn nan Lyft. Number 22, Western Express bezwen truck drivers. M kwè fò ta gen CDL lisans. Y ap peye ant 100 000 a 150 000 dola pa ane. Number 23, Simos bezwen moun pou Warehouse Associates. Y ap peye ant 10 a 20 dola pa è. Number 24, e gen anpil gwo restoran yo oubyen kote k ap fè fèt yo ki bezwen valet attendant. Valet attendant lan, se moun ki pral pran machin yo nan men moun yo ki vin manje oubyen ki vin fete, ou pran machin moun nan w al pake l pou li. Y ap peye w ant 12 a 14 dola pa è. Nou gen Home Depot ki toujou bezwen moun. Yo bezwen moun pou warehouse, cleaning and cashier. Y ap peye w ant 12 a 20 dola pa è. Nou gen number 26, Home Depot was number 25, and number 26, Senior Care Agencies. Yo bezwen caregivers. Y ap peye w ant 13 e 20 dola pa è. Byeneme, make sure ke nou mete videyo a nan favorites. Make sure si ou menm w ap travay, yon moun ki fèk vini, ki pa konnen, li pa gen manman, li pa gen papa isit, li pa gen pèsonn pou ede li, share videyo ansanm avèk yo pou yo wè non tout konpayi sa yo k ap pran moun kounye a, ki bezwen moun pou travay. Tout sa w pral fè, w ale nan Google, ou tape non konpayi an, epi ou tape job bò kote l. That's all. Sa se tout ou bezwen, se tout sa pou fè pou ka jwenn enfòmasyon ke ou bezwen pou ka fill job application yo. Oubyen ou ka tape non konpayi an, ou tape job application. Job application bò kote. Alright? Gen nan konpayi yo, kankou Apple k ap mande w CV. Alright? M ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman pou nou fè CV a, ki yo rele isit rezime, resume, ou pa bezwen yon rezime. Gen konpayi yo, lè pou al travay, yo bezwen yon rezime nan men w pou yo konnen, yo annik gade nan rezime a pou yo ka gen phone number, email ou, tout enfòmasyon nan yon papye. Ok? E nan yon lòt videyo, m ap montre nou kòman pou nou fè yon rezime. Ke Bondye kapab beni nou. Pataje videyo a, kite yon ti kòmantè, fè m konnen ki kesyon ke ou genyen. A la pwochèn okazyon pou yon lòt videyo. Bondye beni. Èske gen kanpe? Pa gen kanpe. M ap fè gwo travay bò isi a, hein? Fò tout moun jwenn job, man. Oh.